Jean Robert Philippe, ou te dabò nan Washington DC, men ou t al swiv yon manifestasyon. Di nou non, kisa k pase? Bon, te gen yon manifestasyon yon gwoup ayisyen Stand Up for Haiti te òganize nan Lincoln Memorial la nan Washington DC, men pou de rezon teknik e pou oubyen mank de planifikasyon, manifestasyon sa a li dewoule men pa t gen moun ladan l vrèman, pa t gen ase de moun ladan l paske swa pa t gen dèlko pou oratè te pran lapawòl oubyen li jiskaske m te kite Se menm bagay Gonayiv la, Jean Robert. Egzakteman, menm bagay la, pa t gen kouran, pa t gen dèlko pou fè dèlko, pou fè bagay la mache pou ke yo te kab manifeste. Men te gen moun kanmenm e responsab yo, yo te pwofite de okazyon de laprès pou yo te denonse e fason administrasyon an ap jere e sitiyasyon imigran ayisyen ki t ap chache antre nan peyi a san dokiman legal. E Jean Robert, di nou rapidman, an 30 segond, sitiyasyon moun nan peyi Chili ki an difikilte pou yo jwenn papye legal pou yo kapab rete nan peyi a. Rapidman. Bon, moun sa yo nan pwoblèm, Jacquelin, paske delè ke gouvènman chilyen an te fikse pou tout imigran, patikilyèman ayisyen, ki pou yo te regilarize estati yo, delè a li te fikse pou 17 oktòb la, enben delè sa a pase e san ke pifò nan yo pa rive regilarize estati yo. Kesyon an kounye a se kisa y ap fè, kisa gouvènman an pral fè avèk moun sa yo kounye a la? So cualquier que escucha la situación de nuestros haitianos. Pierre, ki pa vle bay siyati l, se youn pami plis pase 100 000 imigran ayisyen k ap viv o Chili nan kondisyon difisil. Pierre ap viv avèk madanm li avèk yon pitit fi l nan yon bidonvil ki sitiye nan nò Santiago. So cualquier que escucha la situación de nuestros haitianos. Li deklare nenpòt moun ki tande sitiyasyon imigran ayisyen yo kapab deklare se yon sitiyasyon ki konplike. Mwen kapab di Chilyen yo se bon moun, men gouvènman an sanble fè pati sistèm rasis la. Li sanble yo pa vle etranje nan peyi a. Mayoría que se fue porque no puede conseguir el papel acá. Magdalena Alfred, yon lòt imigran ayisyen k ap viv nan bidonvil la, deklare la yon majorite imigran pati kite peyi a akoz yo pa kapab jwenn dokiman legal. Lè y al chache travay, yo mande yo pyès idantite. Lè yo retounen avèk pyès idantite a, travay la mande yo kat rezidans pèmanan. Okenn pami yo pa genyen ni pyès idantite ni papye rezidans. Anpil pami yo oblije pati kite peyi a. Pero fui a entregar los papeles ya a extranjería. Me rechazaron. Carlo Richard, lòt imigran san dokiman legal, deklare la, Mwen te pote dokiman yo nan ministè afè etranjè, men yo rejte demand lan. Dènye fwa, yo voye yon lèt ban mwen pou mande m kite peyi a nan yon delè 15 jou. Hay personas que se fueron porque no puede entrar sus hijos. Porque yo igual tengo Pou Jacqueline Michel, gen kèk pami yo ki pati akoz yo pa kapab fè timoun yo rantre vin viv avèk yo o Chili. Mwen genyen rezidans pèmanan, malgre sa, mwen pa kapab antre pitit gason m o Chili. Lè mwen te fè demann aplikasyon an, yo te mande m atestasyon bankè avèk prèv m ap viv nan peyi a. Mwen pa genyen prèv rezidans lan akoz kote nou abite a se sou yon teren ilegal. Dènye chif gouvènman chilyen an revele gen 180 000 Ayisyen k ap viv nan peyi a e pami yo, 70 000 gen rezidans. Rès 110 000 lan rantre nan peyi a pa vwa legal. Dènye chif gouvènman chilyen an pibliye revele gen 180 000 Ayisyen k ap viv o Chili. Pami yo, 70 000 gen rezidans. Rès 110 000 la rantre pa vwa legal, men malgre sa, yo pa ka jwenn dokiman yo bezwen pou yo kontinye viv nan peyi a. Anpil pami yo pati kite peyi yo akoz tranblemanndetè, ouragan, tibilans politik ak povrete ki gen ann Ayiti. Sitiyasyon migran yo te vin pi difisil an 2018, apre gouvènman sant dwat chilyen an te pibliye yon dekrè ki mande Ayisyen yo dwe solisite yon viza nan konsila a nan Pòtoprens avan yo antre o Chili. Mwa avril pase a, Prezidan Sebastián Piñera te pibliye yon nouvo lwa sou imigrasyon ki entèdi etranje antre nan peyi a. Delè pou imigran ki pa gen dokiman legal yo regilarize estati yo espire dimanch 17 oktòb la. Gouvènman an poko di si wi ou non l ap ekspilse imigran ki rate delè 17 oktòb la.